Ay. Sa nan kaka. Se misye manke kraze telefòn. Yo, kouzen. A monchè, kouzen. Oh. Sa m sot wè a, menm ou menm si e te ou menm ou te sezi menm. Vin kraze. A monchè. Ou èske ou konn sa m pral di w la? A men esplike m kouzen. Monchè padon. Yo, gon yon aksyon ki sot fèt la. Nèg la vin yon gwo bagay long. Gwo galil. Diki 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 diki. Galil yo? Wi, gwo galil yo konsa. Yo! Li tiye manman, pitit, frè, sè, parenn, tout zanmi ki nan antouraj, menm tout vwazen. Ki bò sa pase kouzen? Oh! M sezi mwen menm kouzen. Menm si w te la monchè, ou te kriye. Ah, bon mwen menm, bon mwen menm ki m pa la a gentan fè m mal. Bon ha, kote sa pase? Monchè m pap ba w manti fim nan tèlman bèl. Kòman fim lan kouzen? Fim nan bèl anpil wi. Kouzen, pandan m sot deyò anba a, yo, m wè yon nèg ki pran yon woma. Woma tèlman gwo, li ka fè vil Okay pou li. Tèlman gwo. Sa w di m la kouzen? Oh! Bon kouzen, ban m di w tou. E, wè lè m ap vin la wi, talè a, m wè yon chodyè. Chodyè a tèlman gwo, sa pran nò a pou kò l nèt, tout gran nò a nèt kouzen. Gade non kouzen. Bon m sezi yon bagay konsa. Kouzen. Ki bò chodyè a ye? Yon chodyè nèg ki ka pran tout gran nò a pou kò l. Kiyès ki fabrike chodyè sa? Kòman kiyès ki fabrike l la? Chodyè a ki fabrike l? A men e Woma, nan kisa Woma ap kwit? Kèt! Kouzen, ou konnen m gen yon pwoblèm mèt. Sa k pase? Sè ou, lontan, lè m ap fè yon ti pete, se boum. Kounye a, m pa konn sa k pase m, se shit, shit. E menm m se yon nèg ki renmen pete boum menn. Ou renmen pete boum? Wi, yon konsèy m vin dèyè sa w di m lan sa. Ayiti, pou pete boum ou vin kote m. Oh oh. A men ok. Ou konnen, e Sendomeng ou ye. Se pou pete boum, w ap jwenn nèg pou w pete boum. Ou wè sa m ap di w la? Èske w si ke w bezwen pete boum? Boum tou e boum boum, boum boum. A men, si w bezwen pete boum, gon nèg la. Nèg sa se yon ekspè li ye nan fè moun pete boum. M ap mennen w kote l. Oh oh, mennen m, mennen m, mennen m. A men ann ale. Mennen m. Ki bò leson sa ye? Shit. Oh, dòk la. Oh. Bòs mwen. Dòk, dòk, dòk. Ok. E bon, dòk. Alèz, alèz. La n bay bon sèvis. Bon, mennen pou la. Bon, depi w mennen kliyan ban mwen, nèg ki pa ka pete, nèg ki pa ka twalèt. Egzakteman. Ki pwoblèm mouche? Dòk, monchè dòk, m pa ka pete. Ou pa ka pete? Lè pou m pete se shit. E m pa ka bay chips. Se ban m pete boum boum. Boum boum. Yes. M ka ba w sa. Ase wè liv sa, tout ekri ladan l, tout fèt byen. Tout fèt byen. Epi sa w konn w ap fè? Enben, ou gen pou w ale ou kite misye? Wi, m ap kite. Ah, ok. Enben, di misye chanm lan anndan, pou misye etire rad sou li. E pa, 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 pa. Lè chanm lan anndan la, kijan de operasyon pral fèt la dòk? E pa boum ou di m ou pa ka pete. Ou pa ka pete boum. W ap antre anndan, e pa sa m konnen nèg yo, e pa sa m konnen lòt nèg yo konn fè a, nou pral fè menm la? Kòman sa? Kisa nèg yo konn fè? Ou pa konn sa nèg yo konn fè? Jan m ap pale chanm mesye, m pa, oh, mesye, m pa. W ap annik antre anndan chanm, epi etire rad sou ou, epi. Ah, mesye. Non, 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 mesye, m kwè se yon bagay serye. Men kite m pete shit mwen tande, kite m pete shit mwen. Gade nèg. Mesye! Ki mòd kliyan ou menm?